Sonje Oasis ki te genyen. Genlè, Kelly pa vle banm bagay la byen. Kelly genlè te nan krèy la. Se on krèy, m tande ki te gen Oasis, on atis. M pa konn ki atis ayisyen sa ki te ale al fè krèy nan Oasis pitit. Kounya la m tande madanm atis la vin pran l anndan pitit goumen. M tande fi a vin avèk lòt 2 ou 3 medam. M tande goumen, medam krèy yo sa kouri kite kilòt yo, men Kelly te la paske m te wè foto l te poste l te nan Oasis. M ap mande l menm pale l pa ka pale. M di Kelly, m ap konn zen an wi, m ap konn zen an. Ou wè w pa vle ban m zen an byen? M di. Alda bon m di w cheri manje kaka a dyòl ou 3 fwa pa jou pa site non m epi poukisa w ap sal non moun nan konsa Izolan pat nan krèy Izolan pat nan anyen poukisa w ap di sa epi m pa menm konn moun ki ti Kelly a menm yes of course m t al Oasis m t al jere afè pa m j'étais avec Tony and autre personne ok epi w ap di ti Kelly m pa konn moun ki rele ti Kelly a epi Izolan pat nan jan de bagay konsa poukisa n ap site non moun nan konsa woy. Fuck it! Epi yo, manje kaka a bèk ou pa site non m tande menn. Madivin sal. Nou tout rete la nap di zen zen. Kisa zen? On pakèt atis, on pakèt DJ, on pakèt lòt gwo moun ki te la, dyaspora etc. Yo te just fè trip antre yo. Yo just enjoy antre yo. So kisa, kot zen an ye la? Oh wi, zen an se yon fanm. Manzè vin pran nèg li, manzè fè video, gen medam ki ale ki kite kilòt yo, ki kite, ki kite pa. Chanm 305 lan. Men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Mennaj mwen mache a pyès li. Se. Ah ba 54 pa voye. Kounya la menm gen youn nan medam yo ki di mennaj li lal nan yon grèf tontonl vini lal nan yon grèf nan men tontonl. Kounya la lèl rive nan Oasis premye moun ki dil bonjou se mennaj li. Mennaj li an se zanmi ti mesye ki soti isit yo, ki sot New York yo. E zanmi ti mesye ki sot New York yo kounya lal nan krèy la tou. Mesye al nan krèy, ti nèg la al nan krèy lan tou. Lèl rive premye moun ki dil bonjou se mennaj li an li te di lal dèyè yon grèf nan men tontonl lan. Kounya ou te vin pou krèy, nèg lan di ou te vin pou krèy cheri ou oblije fè krèy la wi. Gadon tenten. Banm baw voice. Pase mwen kòmanse mande tou nan gyèt mwen. Ou pa tande sa m di w tout ti mesye yo nèt se zanmi mennaj mwen an. Yo fè high school ansanm e zanmi mennaj mwen an tout nèt ye. Sak a bout pantalon wouj lan avèk chemizèt blan k ap sot nan otèl la kote Tony Mix la fè foto an. Se bon mennaj on zanmi m ki rele Ketura. Yo gen 5 an.